Bonjou, bonswa mes amours, se Church Familia ki rantre lakay ou jodi an ansanm avèk yon nouvo resèt. Jodi an la ke m vin prepare yon bon mayi ansanm avèk pwa nwa ke m pote pou nou mes amours, m espere n ap renmen l ok. M ap pran le swen pou m salye tout nouvo abòne m yo e tout moun ki te la ki t ap sipòte m depi lè chanèl la te kòmanse yon gwo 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 mèsi e chanèl la ap avanse m prèske rive avèk 2000 abòne m ap di nou silvouplè kontinye ede m pataje videyo yo paske se youn nan fason n ap e ankouraje m pou m pote plis travay pou nou mes amours ok jodi a la m vin prepare yon mayi ansanm avèk pwa nwa pou nou jan m di nou nan videyo an. M espere pou nou enjoy video sa, m deja di nou sa nan kòmansman epi pa bliye pataje video sa pou on zanmi ka wèl, on lòt zanmi, on fanmi kapab wèl poul kapab vin e patisipe ansanm avèk Church Familia nan chanèl la poul kapab fè on sèl. Ok, pa bliye m di nou gen plizyè bagay kem fè nan chanèl sa, nap jwenn anpil bèl bagay. Ou menm ki fèk abòne map di w pap regrèt, bienvenue. Ou pap regrèt epi patajel pou yon lòt zanmi kapab wèl ankò. Ok kounya la m pral kòmanse ann ale ansanm avèk mwen. Sa epis mwen ke m gen nan bòl sa la. Sa se yon dlo kokoye ke m blende yon bò kokoye. Mwen mete dlo an nan sa. Sa se pwa nwa ke m pral itilize la, magi. Sa se yon ti piman dous ke m mete kèk grenn jiròf ladann. Nou kapab wè mayi a lòt bò la nan mak sa ke m pral fè. Alò, w kapab fè plizyè lòt. M gentan sèvi ladann. Ok. Nou konnen mayi se yon bagay ki gonfle. M pa t ap ka fè tout sachè. Ok, ann ale cheri m yo. Nou prale, n ap rantre nan preparasyon an. Rete, ann swiv ansanm avè m. Bon, ok, mes amours. Pou nou kòmanse jan m di nou an, m ap vide lwil. Ok. Mwen mete lwil nan chodyè mwen pou l kapab cho. Ok, mes amours. Kounya la, m ap mete epis mwen fri. Sa se epis Church Familia si w poko si w poko gade epis sa, m envite w pase gade epis la sou chanèl la. Sa se epis mwen m mete fri, ok. M fè bon ti epis sou chanèl sa. Ou kapab gade l pou kapab jwenn bon epis, ok. Pandan epis mwen ap fri, e mayi sa, kijan m ap prepare l? M ap prepare l ansanm avèk yon ti sòs vyann blanch ke m gen la. Ok, vyann nan gentan ap tranpe. Mwen te bliye montre nou l. Vyann nan gentan ap tranpe. Sa se ti vyann mwen, ok. Li gentan ap tranpe. Talè m ap montre nou li pi byen, pi plis. M ap fin mete dlo mayi a nan dife. Bebe an ti jan ap fè bebe. Ok mes amours la epis mwen fin byen fri, m vide pwa a, m fè yon ti brase l. Epi m ap mete yon grenn magi pou l kapab fri ladan l. Ok m lave ti jiròf mwen ansanm avèk piman dous la m ap mete li ladann tou. Ok aprè ke li fè yon bon ti tan ap fri m ap mete ji kokoye m nan ke m te blende a ok. Kounya la m ap mete lòt dlo ankò. Kounya m ap ajoute dlo pwa. Ok, epi m pral ajoute, paske m te vin rense ma kokoye an, sa se premye a. Ok. Kounya la, mwen se, m te rense ma kokoye a, jan m di nou an, epi mwen vide l. Ok. Kounya la, Bon m ajoute, m ap ajoute yon ti poud magi sa. M ap tou mete anpil. Ok, m pa twò mete anpil jan m di nou, paske m bezwen dezabitye ansanm avèk manje magi a. Tankou jan moun yo di l pa bon pou sante, ok. M bezwen retire sa, men m poko ka kite l. Ok. Bon, la, Kòm mwen gentan fin mete dlo mayi mwen, m ap mete yon ti sèl, m pa mete anpil, paske ou pa dwe mete anpil e lè l fin bouyi, w ap kapab gade si l gen bon sèl, si l manke pou ajoute. Ok, kisa ke m ap fè kounya la? M pral kouvri dlo mayi a pou l kapab bouyi. Ok, lè detan dlo mayi a ap bouyi, m pral kòmsi prepare ti kawòt paske m ap fè vyann bèf la, sòs la ansanm avèk yon ti kawòt, bagay sa yo. M pral kòmanse prepare sa yo detan dlo mayi m ap bouyi. Ok mes amours, ret branche, swiv ansanm avèk mwen. M pa mete bè kounya la, paske m renmen lè mayi a prèske bon epi m bat li ansanm avèk bè a. Pou mwen menm m wè l pi bon, m pi renmen l konsa. Ok, ann ale mes amours, swiv ansanm avèk mwen, ret branche. Ok mes amours, jan m te di nou an, sa se vyann nan. M gentan mete l nan epis, tou sa, m mete l ap tranpe. Ok, pou bon epis kapab antre ladan l. Sa se kawòt la, sa se yon grenn tomat ke m gen, m pral itilize pou m fè yon ti sòs. Ok, sa e mayi a. M panse distans pou m gentan fin fè sa a, detan pou dlo a bouyi m ap gentan byen lave mayi a. Ok, kisa m pral fè? M pral kale kawòt la. Epi pou m kapab rache l tikal pa tikal, m ap netwaye bagay pou sòs la, detan dlo a bouyi. Kounya la, pandan dlo a fin bouyi, m gentan kale mayi a epi m pral prepare sòs la ansanm avèk nou. Ok mes amours. Kounya m fin byen kale kawòt mwen, kisa m ap fè? M ap lave l pou m kapab rache l. Ok. Kounya pandan ke m fin lave kawòt mwen, m pral rache l mete nan bòl ansanm avèk ti tomat sa, jan m di nou an ke m pral prepare. Ok mezanmi, jan m te di nou an, m gentan fin òganize kawòt lan, m kale l, tomat, kounya m tou vide l nan sa, nan vyann nan, fè yon sèl, sa se yon ti piman dous ki sou kote l la. Ok, kisa m pral fè? Kounya la, m ap jis mete mayi a, ti bay mayi sa, m kwè l gen 500 gram, ok, li gen, wi, li gen 500 gram, men ni. M te fè ladan l deja, ok, paske m pa, mayi sa vrèman gonfle, epi tou ou konnen mayi lè w fè l, li pa ka ret pou demen, li pa ka bagay, se yon sèl jou manje l. Gen de pafwa m konn fè l, li konn menm twòp. Nou konprann? M pa menm fè tout, m kite ti kal sa. Ok? E pandan ke anvan dlo m nan bouyi, ke m pral lave mayi a pou m pa gen reta. Ok, m gentan prepare vyann mwen. Apre sa, m pral mete l nan yon bonm presyon. Ok, pou l kapab bouyi, pou l kapab byen kwit, pou m fè ti sòs mwen an. Nou wè? Nou wè jan l bèl? Ok. Rete branche ansanm avèk mwen. Kounye a, m pral lave mayi m pou lè dlo a bouyi pou m pa gen twòp difikilte. Ok, dlo m gentan byen bouyi la. Dlo a bouyi yon bon moman, men m jis vle pou l pi byen bouyi ke sa, paske pou kokoye a tout bagay. Paske distans pou mayi a bouyi anpil, kokoye a ap gentan kwit, ok. Sa se yon lòt dlo ke m bay mayi a. Ok, m ba l yon premye dlo. Nou konnen lè n ap lave mayi a, fòk nou souke l konsa pou pay yo kapab soti. Ok, m lave l plizyè fwa. Ok, nou wè pay ke m retire ladan l. Kounye a la, mwen pral mete mayi a nan dife, mes amours. Ann ale, ann ale, ann swiv ansanm avèk mwen. Ok, m ap mete mayi mwen ansanm avèk nou, mes amours. M fè yon ti brase l. Nou konnen mayi e nòmal pou dlo a kouvri tèt li, se pa diri li ye, ok. Pou mayi nou byen bouyi. Lè mayi nou fin byen bouyi, byen kwit pou l sèch, apre sa pou nou bat li. Ok. Kounye a m pase kiyè ladan li. M goute l pou m wè si sèl la bon ladan l. Kòm lè m ap bat mayi a, m ap mete bè ladan l. Li pa dwe kòmsi sèl la dwe fò ladan l. Ok, rete branche. Ok mes amours, kounye a m pral mete vyann nan nan bonm presyon epi m pral netwaye sa yo la, m pral lave veso ke m te sèvi. Epi apre pou m moutre nou lè mayi a sèch, ret branche. Ok mes amours, jan ke m te di nou an, m gentan netwaye la. Sèl sa m ap bezwen m kite, sa se zonyon ke m pral fè sòs epi Piman dous, m pral montre nou jan mayi m gentan ap byen pase la. Ok mes amours, se jan mayi a ap byen pase la, ok. Nou wè? Jan mayi a ap byen pase, l ap byen enjoy li. M pral retire piman dous la ke m te mete ansanm avèk jiwof la. Nou wè? M retire. Mayi a byen pase, byen pase. Sa se vyann nan ki nan bonm presyon an, jan m di nou an. Epi mayi a ap byen pase. M pral moutre nou lè l sèch, m ap vin ban nou yon lòt gade ankò. Ok, rete branche. Ok mes amours, lè m ap fè mayi moulen, m renmen lè mayi a rive nan tarif sa, tankou nan nivo sa, pou m mete bè a. Ok, men bè ke m pral itilize, ou kapab itilize nenpòt, sa pa vle di se e pa m nan pou itilize, kòmsi mak sa. Ok, m pral mete bè, tankou bè pou fè manje. Ok, kounya m ap mete bè a, epi pou m kapab al kite mayi a toufe ansanm avèk li. Ok, ou wè lè w fè, al eseye pou wè. Al eseye paske, al eseye pou nou wè, lè nou fè l konsa, n ap renmen l. Waw, n ap renmen l. Lè mayi a toufe ansanm avèk bè sa. Nou wè mayi a nan nivo pou l toufe epi pou m bat li, pou m kale l. Ok? Anmwey, timoun, al fè mayi sa pou mari nou. Medam yo, m toujou pale pou nou. Nou konnen m toujou pale pou nou. M di nou fè bon ti manje pou mari nou. Ok? Rete branche. M pral al toufe mayi a la. M pral bat li pou m toufe l. Pou l fini nòmal. Aprè, m ap retounen pou nou. Sa se vyann nan k ap bouyi la. Bonm sa danje anpil timoun. Sa se vyann nan k ap bouyi la. Epi ret branche lè m ap fè sòs la. Tou sa, ok? Ok, jan n ap gade la nou wè, aprè ke m fin toufe mayi a, nou wè. Bon bagay. Nou wè? Vyann nan ap bouyi toujou, li poko kuit. M te gentan gade si l bon, li poko, vyann nan, ok. E detan sa, m ap toujou kite mayi a toufe, ok, nou wè. Tanzantan m fè yon ti bat li, tanzantan m fè yon ti bat li pou mayi m ka byen molas, gade kole. Lè m fè mayi konsa, mari m konn menm di m pa bezwen fè sòs. Se pa djòlè non, m pa bezwen fè sòs paske al eseye l pou nou wè, n ap wè jan l bon cheri m. Ok, n ap ret branche toujou pandan ke vyann nan ap bouyi, lè l fin kuit pou m kapab fè sòs la, epi pou m kapab vin moutre nou rezilta. Ok mes amours, nou wè mayi a lè l vrèman kuit, li bon, li gentan prè pou manje, li fè yon bon toufe, ok, nou wè. Ok, sa se mayi a. Jan m di nou an. Epi m gentan mete pat tomat mwen fri avèk yon ti dife anba l ki vrèman dou pou dife a pa wo, pou pat tomat la ka byen fri. Epi m pral fè sòs la. Ok, pat tomat mwen fin byen fri. Kisa m fè? M ajoute vyann nan k t ap bouyi an. M fè yon ti bwase l. M kite vyann nan pran yon bon ti koulè, ok. Avèk yon ti dife byen ba osi, ok. Timoun, n ap kontan manje mayi sa. Al eseye l, fè l pou mari nou. Fè l pou madanm nou tou nou menm mesye yo. M p ap pale sèlman pou mesye yo, pou medam yo sèlman k pral fè manje. Fòk nou fè manje pou madanm nou tou. Ok, ret branche. Ok, sòs lan se jis menm dlo a. Mwen mete menm dlo ki t ap bouyi vyann nan, ok. Ke m mete pou m fè sòs la. M pa mete magi, m pa mete anyen, m pa mete sèl. Sof ke m ap jis mete yon ti piman dous. Aprè lè l bon, m ap mete zonyon. Alò, m ap goute l avan tou, si l pa manke sèl, paske mwen gentan mete vyann nan bouyi avèk tout sa ke li merite. Ok? M mete vyann nan bouyi avèk tout sa ke li merite, sèl, magi, kounye a kòm se a dlo a, m pa ajoute lòt dlo. Sa vle di m poko ka mete anyen. Lè l fin bouyi, m gen dwa goute l pou m wè sa k pase. Ou konprann? Si l manke yon ti sèl. Epi magi a, sonje m di nou m ap bat pou m dezabitye ansanm avèk li. Men m poko ka kite l. Ok, e tout moun konnen sa, ou te gen yon bagay ou te konn abitye sèvi. Li pa fasil kòmsi pou l kouri sòti konsa, ok. Sa se sòs la jan nou wè a, k ap bouyi. Jan m di nou an, li te gentan gen magi, vyann nan, magi, tout bagay nèt, vyann nan byen bouyi, sa k fè m poko ajoute anyen la. Sa se dlo vyann nan k ap bouyi la. E mwen mete nan sòs lan la. Avèk yon ti pat tomat m te met fri, jan m di nou an. Ok, kounye a la m pral moutre nou jis lè l bon. Lè m gentan retire l mete nan asyèt. Pou nou kapab wè. Ok, mes amours, vwala. Men mayi a. Si w se yon bon ayisyen, w a di m kisa mayi sa manke. Sa se rezilta a, ok, nou wè ti sòs mwen an. Epi, pandan mayi a te toufe, sòs mwen te nan dife a, m te tou pwofite prepare yon bon ti ji pou cheri a. Ok mes amours, ou menm ki vle pran swen mari w, pran swen madanm ou, m p ap pale sèlman pou medam yo, kòmsi pou yo fè manje pou nou. Nou ka fè manje pou medam yo tou. Pataje l, pa bliye ban m yon like, paske se sèl fason w ap ankouraje m pou m pote plis bagay pou nou, pou m pote plis videyo pou nou, cheri m yo, pou m kapab ankouraje. Ok, se te tou pou ti videyo sa, jan m di nou an, m espere nou enjoy. Bye bye, epi manje ansanm avèk mwen, ok? Bye bye! Mwah! M renmen nou anpil, nou konn sa.